Production. Mwen salye staff teknik radyo Maten Deba e nou kontan aprè midi an pou nou kapab la ansanm pou nou kapab vin sipòte moun ki viktim nan Maya kote ke anndan sa nan nou nan teren pè Celsis Parc Solino ki gen pè espiriten yo se la ke nou gen yon komite ki deloje moun yo la pou yo kapab ba yo swen nesesè. Nòmalman nou resevwa plizyè vizit pou moun sa yo la. Nou resevwa IBES, nou resevwa FAES, nou resevwa afè sosyal, nou resevwa DINEPA ki pote dlo pou nou, e nou resevwa aktyèlman kounye an la Maten Deba ki la jodi an se anivèsè, nou di l bòn anivèsè, ki pote aktivite pou moun yo. Nòmalman isit lan la nou genyen 575 moun ki loje la. Nou genyen 185 gason, nou gen 200 fi, nou gen 120 ti fi piti, nou genyen 70, 81 ti gason piti, nou gen 20 ti bebe ki loje la nòmalman. Nou di mèsi avèk tout moun ki panse avèk moun sa yo ki an difikilte, ki pote soutyen yo ba yo e nou di yo mèsi. Sa yo fè a yo pa fè l sèlman pou politik e m pa mete l a, nou sa k ap fèt la la m kapab di apolitik paske tout moun ki se ayisyen ki konsène, ki konprann sa k pase a la, tout moun ka pote soutyen yo nan fason pa yo, yo kapab bay pou popilasyon sa ki viktim anndan Maya. Nou pa gen kote pou nou resevwa plis, manke espas, manke tankou kabann, ti matla nou genyen, men li ensifizan. Si genyen, bon wi si gen kote nou kapab loje yo nan lakou a, men pou nou ta loje yo fò nou ta gen gran prela pou nou ta ouvri anlè, pou nou ta mete, pou moun yo ta kapab kouche menm nan lakou a. Men jiska mentenan moun ap vini nou pa ka resevwa moun. Chak jou chif yo ogmante. Bon, m t ap toujou mande yo pou yo pote soutyen yo, pou yo panse avèk moun yo. E moun ki gen tout afè yo pèdi, tout pyès yo, tout bagay yo boule, m ap mande yo pou yo kapab ba yo mwayen pou yo viv epi deplase yo nan espas sa ki p ap kab kenbe yo pou lontan, pou yo kapab kreye yon espas pou yo oubyen peye yon kote pou yo, pou yo kapab loje. Ok, nou salye emisyon Maten Deba, Louko, bon patnè pa m, se Jean Pierre Solid Louko. M felisite nou pou travay n ap fè a. E delege Gilles Marie France gen anpil travay sou kont li la. E sa k fè mwen menm, mwen soti Kafoufèy, depi yè, mwen vin pote l ranfò. Paske e pa sèl moun Kafoufèy ki te vote nou, se tout peyi a ki te vote nou. Lè peyi a gen pwoblèm, nou tout gen pwoblèm. Nou mande Leta tout antyè e pou kapab pote kole avèk delege Gilles Marie France pou l kapab satisfè tout komin nan. Lè nou pale, se tout moun ki gen pwoblèm. E òganizasyon nasyonal, òganizasyon entènasyonal, nou bezwen prezans yo nan moman sa a. Paske pèp la, yo pèdi tout afè yo. Ou konprann? Yo pa t pare pou sa, yo pèdi tout afè yo. N ap prepare yo pou nou kapab sipòte yo. Ou p ap ka sipòte yo 100%. Ou konprann? Men, avèk 50%, 60%, nou kapab ba yo yon ti bagay pou yo rekonfòte yo. Timoun yo pa ka al lekòl la, tout bagay yo boule. Gouvènman an te di l ap sipòte lekòl. Delege Gilles Marie France mande gouvènman an, minis edikasyon nasyonal la, pou l met bòt nan pye li, pou l vin la, pou l konstate moun Maya yo avèk tout timoun yo, pou yo wè nan nesesite yo. E lè w pale jèn gason, lè w pale jèn fi ki pa gen anyen nan men yo, yo pa t prepare pou tèl elwazan, pou tèl masak, pou tèl pwoblèm prezante. Egal nou mande pou nou tout pote kole. Maten Deba, e bòn fèt, felisitasyon, n ap rive nan geto a pou n mache avèk geto a. Mèsi bokou.